here we go. But somehow I'm caught in the middle. Coucou YouTube, byenvini nan yon nouvo videyo. Videyo maten an, se yon ti vlog. M kwè m gen lontan m pa fè videyo, m gen kèk semèn. M kwè m gen yon semèn depi ke m pa poste videyo. So, mwen swete nou byenvini nan nouvo videyo sa. Pa bliye pou nou like, abòne, epi pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou. So, mwen espere ke nou tout anfòm, ke tout bagay anfòm pou nou, ke nou pase yon bòn semèn, ke jounen nou demare byen. La, jodi a li lendi. Ok, lendi, konbyen, ale? Jodi a li lendi 8. Jodi a li lendi 8 mas, so mwen espere ke nou anfòm, e li fè 8 è, mwen apèn sot leve, jan nou kapab wè figi m nan, mwen apèn sot leve, e ke mwen gen yon bagay ki leve nan bò bouch mwen. Yè, avan yè maten, m te byen pwòp. Yè maten lè m leve, m leve avèk bagay sa. Franchman, se tèlman raz. So, la, m pran nou maten an la pou ti tèt vlog sa. Ale prepare mwen, epi, paske m gen pou mwen ale soti. M gen pou m soti, so, m pral prepare m. M di ban m fè nou yon ti koukou anvan ke mwen soti. Mwen chita la, m prale, m pral tande yon, m pral pase yon ti mizik. M chita, m pral tande yon podcast, epi, pandan ke m ap prepare m nan. Triple cuidado, triple pasión y triple dedicación. Son ingredientes en todo lo que... ¿Cuál es su bebé? M ap wè nou talè. Pou m kapab reveye, paske m santi m gen dòmi toujou, e m fatige. M ap bwè kafe, apre sa, pou m kapab al prepare mwen, epi pou m kapab bwè. Franchman, timoun, sanble fredi a la gentan an wout. Oh my gosh. So, kounye a la m ap soti, m prale nan sant la, m pral chèche yon bagay. Donk, m panse m ap pran nou. Lè m tounen, m ap montre nou sa m al achte, osinon, e M pa konnen. M ap wè nou aprè. So, yes guys, kounye a mwen rantre lakay mwen, mwen apèn rantre lakay mwen, jan nou kapab wè, menm mask nan m pa retire. So, yes, m pral moutre nou, m pa t ka filme nan lari an, paske gen karantèn isi an, nou toujou gen karantèn. M toujou gen karantèn. Pi fò fwa, chak fwa m ap fè vlog, m toujou di nou mwen karantèn. So, yes, gen karantèn. So, m pral moutre nou, m pa t filme nan lari a tou. M pral moutre nou kisa ke mwen achte. Donk, m pa, tout bagay sanse fèmen, pa gen eksteryè ou ka jwenn depi gen karantèn. Donk, rete swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè rès videyo a. Ok, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ban mwen yon like, pataje li, epi pou chanèl la kapab grandi, ok? Rete branche. Ok guys, m pral moutre nou kisa mwen achte. Mwen pa achte vrèman anpil bagay, paske jan ke m di nou an, se karantèn. E pou plis sa m t al chèche an, se yon seri ti kapèt, m pa konnen. Yo fèt an fòm plim, yo gen plim ladan yo. Yo vrèman bèl, m te bezwen yonn nan yo. Donk, m ale dèyè li, m pa jwenn kote an, donk m achte sa. Li vrèman bèl, pou kapab mete devan kabann, mwen achte li. Paske mwen kote refè, m pral fè deko, m pral dekore chanm mwen nan. Donk, m pral fè deko total, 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 kapital, ok, m pral redekore li. Donk, m panse mwen achte sa, paske jan nou kapab wè a, kay la an gri, epi kabann mwen an gri. Nou gen yon lanmou gri sè dènye tan, ok? So, mwen achte ti kapèt sa. Mwen achte li nan yon tienda, ok? Ki te ouvè. Apre sa, mwen achte kèk zorye tou, ok? Mwen achte kèk zorye pou m kapab ajoute sou sa ke mwen genyen yo. Kisa mwen achte ankò? Mwen achte penti. Mwen achte penti sa, m te achte youn dènyèman, li se, li tankou se, li se yon gri, ok, sa se yon gri, gen youn ki achte tankou se yon ajan, mwen achte pou m kapab ale pentire yon ti mèb m gen, m pral chanje koulè, li an blan, m pral mete l an gri, epi koulè, koulè, ah, koulè ajan, yes, pou l kapab bagay. Apre sa, se sa, se tout sa ke m achte. M achte yon asetòn pou m kapab al retire zong mwen yo, paske gen yon ki gentan kase, wè, gen de k kase ladan yo. Anplis ankò, mwen achte sa. Epi yo kòmanse bagay la, yo kòmanse lèd. Paske m gade yon tuto sou YouTube, m wè kòman m kapab retire yo pou kont mwen, san ke m pa bezwen al peye. Paske pou m al, pou mwen. Anplis ankò, nou nan karantèn, donk pou pran lè pou al fè zong ou, se anpil bagay, epi ou pa, depi ou tande ou an karantèn, ou pa ka soti san ke ou pa gen pèmisyon, donk m chwazi fè yo lakay mwen. Donk, m ap fè yo lakay mwen pou kò m. Ok, so, ya, sa mache. Mwen ti pa fè sa, non. So, m panse se tout sa. Ah, oh, e pa tout sa. Mwen achte, mwen jwenn yon seri ti tochon bagay achte pou kizin, paske sa pa janm twòp. Apre, mwen achte yon po, po sa m pral mete, m kapab mete, tankou ou kapab mete sik, ou kapab mete bagay ladan l. Mwen achte li, m pral mete flè, yon flè ladan li. Mwen achte yon bouke flè. M pral montre nou, rete dja. Ok, sa, mwen achte flè. Ok. Ti pitit mwen, Morgane vrèman renmen koulè flè sa, li renmen flè sa anpil. Mwen achte li an panse ansanm avèk li. Ok, ou ka achte flè, ou pa bezwen tann se kado pou yo fè w kado flè, ok medam. Achte flè, donk m pral mete yo, yo te nan dlo, m pral ranje yo, mete yo nan po. Epi, pou nou ka bagay. Donk, m panse ke m ap tou antre pati kote m ap bagay ti mèb lan, kote m ap rechanje l koulè a. M panse m ka tou mete l nan videyo sa oubyen tou m pa konnen. Donk, si nou pa wè ankò, m pa konnen si m ap reprann nou ankò pou jounen an oubyen m ka pran nou demen si Dye vle nan maten. So, yes guys. N ap wè. M pral mete yo nan dlo epi m ap pran nou aprè. La a, mwen pral bwè yon ti sopa, paske jan ke m di nou an, m te nan lari, m vini, m grangou. So, m ap fann ze a. M renmen lè ke m ap bwè sopa, lè m fann ze a, pou ze a te, pou jòn ze a pa kwit twòp, pou l fè yon ti koulè. Men la, ze a te twò kwit. Jan nou kapab wè sou kote a, nan lòt plat ki se manje ti pitit mwen an, ze pa l la pa t fin byen kwit. Se konsa m panse sa te ye tou, oubyen pi bagay toujou, bon, ze m nan te twò kwit. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la guys, si se premye fwa w ap gade videyo sa, ok, like li, pataje li, epi kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa ou panse de videyo a, ok. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I completely betrayed? Something I can't.